Lè yon moun pa gen Sentespri, gen yon lòt lespri k sou ou. Chak demon gen aktivite yo. Ou ka gen yon demon sou ou pou w te yon legliz. Epi w pran lasèn nan tout bagay epi pou w te yon posede. Se la nature a horreur du vide. Se oubyen Sentespri lan ou menm, oubyen lespri dyab lan ou menm. Se ou pa p rete san youn. E Pòl di nan tan sa a, nou va gen demon sou yo, epi men jan yo pral ye. Y ap egoyis, y ap renmen lajan, y ap otè, y ap pedan, dyòlè, y ap di sa k pa bon. Ougan Mackenson Haiti. Blasfematè. Moun k ap blasfeme, k ap di sa k pa bon. Y ap rebèl ak paran yo, timoun. Y ap engra. Yo p ap konnen moun ki fè byen pou yo. Y ap irelijye. Y ap ensansib. Bagay Bondye pa enterese yo. Yo san konpasyon. Y ap delwayo. Y ap woule moun de bò. Y ap kalomniyatè. Y ap fè manti sou moun. Y ap entanperan. Y ap gen vye tanperaman. Y ap kriyèl, mechan. Epi y ap rayi moun serye. Y ap trèt. Kiyès k ap pale la? Mwen k ap pale oubyen? Labib oubyen Malori? Labib, Labib, Labib. Labib. M ap li, m pa konn fè Bib, mwen li sa m wè. Se sa. Li di y ap renmen plezi plis ke Bondye. Y ap bay aparans moun serye, epi se vakabon yo ye. Li di Timote, rale kò sou moun sa yo. Rale kò sou moun sa yo. Rale kò. Paske moun sa yo, yo pa sèlman deyò, men yo anndan tou. Yo anndan tou. Donk non sèlman ou bezwen veye yo deyò, men veye yo anndan tou. Paske moun sa yo, si w ret sou yo, yo ka deranje fwa w. Èske legliz la pa gen moun mete? Karakteristik sa a, se moun ki gen demon sou yo konsa. Se yon zèv demonyak li ye. Lè yon moun ap viv pou konsa. Lè yon moun ap viv sou latè pou kriyèl, pou rayi moun serye. Se pa sa? Pou ap fè manti sou moun, pou engra, pou irelijye, pou ensansib. Ou pa gen konpasyon ankò. Ou se yon moun, moun ki gen lespri Bondye pa ka konsa. Èske nou dakò avè m la? Lis sa a Pòl bay la, si yon moun gen Sentespri, ou pa ka konsa. Gen de mesaj lè nou tande yo, se pa fache pou n fache, e pa joure pou n joure, pou n di sa misye ap di la, misye pa preche lakay nou, misye pa sesi, li pa sela, men se konsyans pou nou pran. Kòman w ta vle kwè anndan yon levanjil pou nenpòt moun di sa yo vle, anndan yon levanjil fè sa yo vle, chak moun fè levanjil yo nan fason pa yo, alòske nou tout di nou gen yon sèl fwa an Jezikri, chak moun renmen moun yo vle, yo rayi moun yo vle, yo kritike moun yo vle, yo pale moun yo vle mal. Lè nou wè jan de bagay sa yo, se konsyans pou nou pran. E pa joure, bagay, se konsa ke entèl tripotay, entèl sesi, entèl sela. Men se konsyans pou nou pran, pou nou wè jan de pratik sa yo, yo pa pratik kretyen. N ap fè yo, n ap fè yo pou latè. Men nou pa gen yon pa ke nou menm nou ap fè. Paske jodi a nou tèlman ale lwen, nou, nèg yo, yo pran nenpòt timoun mete dyak, yo pran nenpòt timoun mete evanjelis, nenpòt timoun mete fè nenpòt bagay anndan legliz, nenpòt timoun mete adoratè nimewo 1 prensipal. E depi moun nan li menm kòmsi li gon ti djòb l ap antre, pou yo ka kidnape ti kòb la nan men l depi anlè. Nou twò kriyèl mesye, nou cupid anndan de jan de bagay sa yo. E konsyans pou nou pran, pou nou wè nou pa sou syèl. Nou pa pre, e vrèman vre nou pa sou syèl vre. Kòman on nèg di ou se kretyen epi pou nou pa ka antann nou. Gen kote ki gen nenpòt 7, gon kote m t ale m jwenn 7 ti legliz on sèl kote. 7 ti legliz fas a fas, 7 ti asanble. Si se levanjil n ap fè vre mesye, fè m wè nou antann nou, mete tèt nou ansanm. La gen kote ki gen 2 asanble, la pa bezwen gen 2, e pou la gon sèl li ye, on sèl asanble li ye. Si se levanjil n ap fè. Men nou pa ka antann nou mesye. Se pa fache pou n fache.